Pèsòn pa epanye. Jounalis kidnapè. Kidnapè. Jounalis kidnapè. Wi, jounalis kidnapè. Pandan m ap pale la, gen jounalis ki anba men bandi. Èske w tande sa m di la? Wi, bon m repran sa ankò. Ti John, e Ti John la avè m jodi a wi. Di wa yes. Laplanta yo pe nèg renmen zen mesye. Tande byen, Ti John la jodi a, Ti John tounen sa pou pèp la. Jounalis, pandan m ap pale avè n la a, jounalis kidnapè. Pandan m ap pale la gen jounalis ki anba men kidnapè. Pandan m ap pale la. M pa konn poukisa m ensiste pou m di l men se yon verite. Jounalis, wi, anba men kidnapè pandan m ap pale la. On jou n a konprann. Doktè Reynold Grand Pierre, li nan men kidnapè. Yo kidnape misye ayè sou Taba pandan n ap pale la. Kout bal fè mikalaw nan Taba. Moun oblije al tabli tant yo, al tabli katye jeneral yo devan anbasad Dèzetazini. Ou tande sa m di w la? Èske w tande sa m di w la? Yo met vòlò pou jije vòlò isit. Ou pa tande sa ou menm? Tande pawòl sa. Si nou jwenn yon politisyen isi ki vyèj, m ba w garanti lasosyete, ou mèt ale bò Lido, ale kay gwo manman, ale nan El Caribeño, m pa konn si yo la toujou, w ap jwenn yon limena ki vyèj. Depi w jwenn yon politisyen Ayiti la ki gen dosye vyèj, m ba w garanti, ou mèt ale kay gwo manman, w ap jwenn yon limena ki vyèj. Sa w tande a wi. Gad yon piti k ap chante, se Gerard Solo, mesye. Se paske gon presizyon m vle pote. Anpil fwa gen anpil deba ke nou fè nan sosyete an, mwen rann mwen kont jodi an, youn nan pi gwo pwoblèm k ap kraze jenès nou an, yo twò visye. Nou gen yon jenès ki tèlman visye, pou nenpòt ti manje, pou nenpòt 500 pyas, yo vann dwa denès yo. Sa di n pa ka fè peyi, paske grangou a twò rèd, e se yon verite, moun yo grangou vre nan peyi a. M gen m al fon kout tèt Okay talè. Blan, blan yo t arete a, misye libere wi. M pral gade paske gen anpil koze k ap pale. M gen m al, m pral, m ap pale a blan tou jodi a wi. Fò m ta fon ti pale a misye. Fò m ta fon ti pale ak li jodi a wi. Tande byen. E misye libere, gen bagay k ap pale, nou pral gad sa bagay lan ye. Bon m di w sa k pase. M poste yon ti videyo sou paj Ti Koze ak TT ayè. M pral montre n ti videyo a talè. Epi gen yon pakèt ti blofè ki fache, yon ti nonm ki te nan radyo met deyò la m wè l vin ba, m tou bloke ti malandren an, epi ki bezwen, k ap chèche. Misye di oh, m ap travay pou patwon m yo. Se visye m di n kite wi. Paske m di n jan peyi a ye la, si n pa sispann visye, peyi a ap kraze. Fò nou sispann zafè kòmsi n pa ka kenbe yon ti moman, kòmsi nou pre. Non, fò n jere bagay sa a. Nou grangou twò vit. M wè yon nèg ap vin fè literati, o sesi, bagay. Dayè, bon m di w, m p ap travay a Rony Colin. Rony Colin c'est un ami. M wè anpil kòmantè, Rony te la. Rony te la, men Rony pa la ankò. Kisa sa vle di? Ou di, o Kato, Kato te la. Wi, men m pa wè Kato nan la ankò. Se a, se Rica m wè, paske li t chèf. Avan yè la m wè Ariel vini, m wè se Rica ki nan do Ariel tankou ajan sekirite Ariel. Ki kote Rica? Men Rica sye kan, kote Rica ye la? Gonayiv? Sa Rica ap fè nan Gonayiv la? Li nan manifestasyon kont kiyès? Kont Jovenel Moïse, kont PHTK. Ricard Pierre, men ni la, men ni la. Ki kote l ye la? Nan Gonayiv? Kisa Rica ap fè la atè a la? Li nan manifestasyon kont kiyès? Kont PHTK? Kounye la, sa k pase? Tande byen wi. Kounye a di oh, ou te la tou, ou t ap kore. Se nòmal. Paske mwen te, sa di, yo twonpe vijilans pèp la menm jan avè m tou. Paske mwen te met nan tèt mwen visye sa yo t ap regle yon bagay pou la repiblik. Poutan se manje yo t ap bouske. Sa di m twonpe m de bòn fwa, menm jan Andre Michel. Paske m di nou m pa nan grangou ak moun mwen menm. M son sitwayen responsab. Jovenel t ap fè dezòd, misye t ap fè deriv, tout moun te denonse l, mwen te pran pozisyon m e klè. M pa t ap bouske manje, sinon m t ap nan pouvwa Ariel la. Petèt ou gen enfòmasyon ou pa genyen. Paske lè Ariel monte m te nan Zenith. Ariel te ofri radyo a pòs. E Rony Colin te refize sa. Si w pa t konn sa. Si w pa t konn sa, hein. E m kwè pou bagay sa gen moun ki pa tèlman zanmi ak Rony. Paske ou te bezwen al pran pòs, Rony genlè pa t vle, Rony pa t vle l pa pran pòs la. Gen moun ki tou pa byen ak Rony pou bagay sa. Paske yo te bezwen pòs, yo te bezwen minis. Sa di mwen menm, m te panse ke nèg yo t ap fè yon batay peyi. Donk li lojik. Kiyès ki la? Ricard Pierre? Vin gade avè m, men ti videyo m pibliye, m wè moun fache. Kiyès ki la? Ricard Pierre? Yo ap depatcha palman. Men ni wi, men Ricard wi, y ap depatcha sena, kraze biwo, lajan pèp la wi, depatcha biwo pou seyans pa òganize. Men, jiskaprezan, m pa kritike l non. M di bon, petèt nèg sa yo genlè gon bagay yo panse. Kounye a di wi, nèg sa yo t ap goumen pou bidjè kriminèl pa t vote. E kounye a, bon, kounye la a, bon m di w, pa gen palman. Ki bidjè n gen la a? Bidjè sa a, li pa kriminèl sèlman non. Bidjè n gen la a, lajan n gen la a Ariel ap frape, menm Ricard sa a, Ricard ap frape jodi a la, sa plis ke kriminèl wi. Sa plis ke kriminèl, sa di, lè m te wè Ricard, men Ricard la a wi, vin gade avè m sou ekran, men Ricard k ap pran biwo, voye deyò, kraze pou seyans pou òganize. Mwen menm m te di, m di bon, on nèg konsa m panse ke l ap fè on bagay pou peyi, se on batay peyi, poutan se manje nèg y ap bouske. M di nèg la grangou, m wè moun fache, e pa grangou l ye? Kidonk, Ricard Pierre, ki t ap denonse phtk, ki t ap denonse Michel Martelly, epi ki kote l al mouri poul li la anba Michel Martelly? Fò nou pa jwe ak peyi a la sosyete. Fò n pa jwe ak pèp la. Fò n pa pase on pèp nan betiz, nan tenten, nan salami. Ou t ap denonse Martelly, ou t ap denonse phtk, ki kote w ale kounye la? Kiyès k ap dirije? Se pa Martelly? M ap gade Pascal Adrien, m fè pitye wi. Le jeune Pascal Adrien, on jèn konpetan peyi a te ka bezwen. Nèg yo al fini tèt yo pou manje la a. M ap gade misye k ap pale a on jèn k ap eseye defann bilan Ariel. Mwen menm, se yon ti gout dlo m al pran wi, m sezi bagay sa a wi. Mesye bon m di nou yon ti bagay. Pèp la ap dòmi se vre, men m ba n garanti gon lè k ap rive, pèp la ap reveye nan somèy sa a e l ap pran responsabilite l. Tande byen sa m di n la, pèp la nan dòmi se vre, paske nou zonbifye l, gen twòp moun k ap pale, k ap mete l nan fè nwè, men m ba n garanti gon jou k ap rive, je pèp la gen pou l kale e l ap pran responsabilite l. Ricard Pierre. Kounya vin gade Ricard pou wè. Ricard chanje wi. Kounya w wè li chanje wayabèl tou wi. Ou wè l te gen wayabèl jaune. L te gen wayabèl jaune. Bon m wè ki koulè l te gen lè l te Gonayiv la. E fò n gade rad nèg yo tou wi. Nèg yo chanje rad fasil. Bon m gade m wè ki koulè l te genyen. Paske lè l te Gonayiv la l te yon moun. E lè l te nan palman li te gen yon wayabèl jaune sou li. Gade. Menm wayabèl la wi. Oh oh! Menm wayabèl la wi. Men mwen a bèl la l te genyen wi. Ay sa m di w, kounye a l chanje koulè, bon m gad ki koulè l ye kounye a l nan Ariel. Kounye a l chanje koulè l nan Ariel, bon m gade m wè koulè l. Se son ti kout men n ap bay peyi a, bon m gad ki koulè li ye kounye a. Kounye a l pa jòn. Genlè gen yon zanmi k kontan pawòl la, li pase wè TT. Evelyne Georges, mèsi a Patrick Augustin, mèsi pou sipò nou, mèsi a Marie Victor. Tande byen, kounye a l chanje koulè, l ap byen mennen nan Ariel. Ou wè la, ou wè la Gonayiv li jaune, li te nan palman li te jaune, kounya koul, gad vin gade Erika non kounya, hein li wouj, men l dèyè Ariel lan la wi, bann blofè, nou pap janm zanmi TT, m pa bezwen n kòm zanmi non plis, bann visye, se bagay grangou nap regle, m tande moun fache o TT, awogans, m awogan menm paske m pa nan visye, m pa nan vòlò avè n nan peyi sa. Bann raketè, nou kraze on peyi, n piye on peyi, nou dechalbore on peyi, nou fè on pèp kwè nan nou. Epi pèp la ap soufri nou menm nap byen mennen nap pasel nan betiz pasel nan tenten epi nou panse ke m ta pral pran m ta pral griyen dan avè nou m nan vòlò avè nou m nan visye avè nou nou pa paske m te kwè o depa gon bagay ke n te ka regle pou le peyi ke l te Rosemila peti frè blofè devan letènèl ke l te madanm ki renmen joure moun nan madanm bon gou a ke l te Andre Michel valpa. Ke l te Ricard Pierre k ap souse nan Ariel la kounya wè li tankou ajan sekirite Ariel dèyè a la. M pa gen ankenn respè pou moun sa yo paske n te fè peyi a kwè nan nou epi kounya n al frite anba menm phtk n t ap denonse. M pa di w youn nan nèg ki kenbe jiskaprezan pozisyon l malgre l ap soufri li rele Doktè Schiller Louidor. Moun la yo, TT, m ap pran bò sa yo, m awogan menm, paske m pa nan visye avè nou. Donk kontinye bouske manje nou. Mande yo si m janm rele yo, mande yo fich gaz. M pa gen tan pou bagay konsa. Ok? Swiv yo pou nou. Paske memwa nou kout, nou bliye vit. Depi n ap bouske manje, n bliye tout bagay. Achiv yo la, m ap toujou rale yo pou nou. Tanzantan lè m bezwen yo. Lè w wè m rale yon achiv, e paske gen yon bagay m bezwen di sou sa, ok? Achiv yo la. Lontan gen bagay ki t ap kache. Jodi a teknoloji avanse, achiv yo la. Si lòt jounalis pa vle rale yo pou nou, petèt gen rezon pou sa. Mwen menm TT m ap toujou rale yo pou pèp la wè nou klè. Pou yo pa konprann se moun nou ye. Nou pa anyen! Se visye n ye, manje n ap bouske. Nou p ap defann peyi, nou p ap defann patri. Ya yo gon rezidans, si w grangou vin travay, vin bay blan, vin pontche la Ozetazini, vin bay blan lè a. Menm jan tout, menm jan avè m. Men paske nou p ap regle anyen pou peyi a. Manje lajan peyi a, pase moun nan betiz. Se la jenès, bon kounye la mezanmi. Lè m gade Jochmy Jean Baptiste, m gade Pascal Adrien, m gade Gary Bodeau, Gary Bondlo, m met 2 men nan tèt mwen wi. M di bon, èske jenès n ap gade la gen lespwa, gen modèl, kiyès? Kounye a m wè yon ekip jenn gason ki konpetan mesye. Sa di avèk kapasite nèg sa yo kòm jèn. Nèg yo, nèg yo, yo gen metye, metye pou yo fonksyone kòm pwofesyonèl. Epi w wè nèg la dakò al pèdi mounite l pou manje. Epi kounye a w ap vin mande m, oh la jeunesse, de ki jenès w ap pale? Jenès grangou m wè la? Kiyès ki modèl jenès la? Fò n pa fè sa la sosyete. Jodi a la ensekirite n ap viv lan la, tout nèg sa yo dakò antre patisipe ladan l wi. Sa di tout nèg k al kola anba Ariel la, yo dakò yo se alye Vitelòm otomatik wi. Se, tande byen sa m di w la, kèlkeswa nèg la k al kola anba Ariel, li dakò l se zanmi Vitelòm. Paske Vitelòm di ke pouvwa ki la se li ki batay ki mete l. Sa di kèlkeswa nèg k al kolabore ak Ariel, li se otomatikman alye Vitelòm, ce puissant kidnapper, criminel, assassin, tueur. Vitelòm inosan. E madoda tou li ye, l tout bagay, l tout bèt nèt. Depi w nan phtk fò w tout bagay. Li doub, li doub sim, doub fas, doub fas. Sa di depi w al bouro anba Ariel la, ou dakò Vitelòm se alye w otomatik. Pa gen blag nan sa. Sa vle di ke sispann pase moun nan tenten, sispann pase moun nan betiz. N ap bouske manje, dakò n ap bouske manje, n fini. 77 750 kilomèt kare de koripsyon. Isit politisyen respekte menm yon bout viza ke la konstitisyon. Se paradi politisyen.